Te di polisye ki mèsenè yo, polisye ke Rosemila Petit Frère, André Michel, Marjorie Michel, Edmond Supplice Beauzile, Ricard Pierre ap peye, mete yo nan cha. E polisye ki ap tire sou popilasyon sivil lan, k ap masakre moun nan lari, k ap fè kwè e ke se nèg a zam yo, mesye pran konsyans. An komisarya yo pa sib nou, paske 95 pousan polisye yo se moun ki sòti nan katye popilè menm jan avè nou, se moun ki sòti nan kouch defavorize menm jan avèk nou. Sof ke nou gen yon objektif, nou gen yon kote ke nou vle ale. E polisye yo menm yo gen travay pa yo pou yo fè. Travay pa yo a, se pou yo pwoteje ak sèvi. Nou menm, nou gen yon objektif. Travay pa nou an se kapote sistèm santi, sistèm kowonpi sa. Men, avan n kapote sistèm nan, fòk nou dechouke Ariel Henry. Gen polisye ki chwazi fè djòb mèsenè, pran kòb nan men moun mwen sot site la yo, sitou Rosemila Petit Frère ak André Michel, epi pou yo asasinen moun ki nan katye popilè yo sou pretèks yo se gang, yo se bandi. Nou menm kòm moun ki gen zam nou pa ka aksepte sa e nou ap goumen, n ap defann tèt nou jiskaske nou libere. Moun e ke ki dechouke, anpil kay moun ki kraze, men nou pran sou responsablite nou, nou konnen trè byen ki kote n ap dechouke, nou konnen trè byen ki kote nou te ka kraze. Nou annafè ak yon leta delenkan, nou annafè ak yon leta sanginè. Li te fasil pou nou e ke pou nou te idantifye machin leta, direktè jeneral yo, minis yo, moun ki fè pati de gouvènman Ariel Henry an, ansyen depite ak senatè ki vòlè lajan peyi sa, e ke nou konn vrè enmi nou yo. Nou konn moun ki mennen peyi an la. Men sepandan, gon ekip kay ti malere, malerèz ki dechouke, ki kraze, sa vrèman fè nou mal, e nou vle popilasyon sivil lan konnen ke objektif la e pa yo menm, e ke se pa sa ke nou te swete. E n ap pwofite de konferans de près sa jodi madi a pou n di, mesye ki gen zam lan men yo, lè nou nan lari a mesye silvouplè, pwoteje popilasyon sivil lan. Silvouplè, evite antre nan kay moun al fè dechoukay. Nou regrèt sa k pase nan Dèlma 3, Dèlma 5, Dèlma 20, pou n site sa yo sèlman. E nou koube nou byen ba, nou prezante ekskiz nou devan tout moun sa yo. Nan non Viv Ansanm, nou vle pèp ayisyen an konnen ke nou mande yo padon. Padon pou tout sa ke sosyete a jije e ke Viv Ansanm te fè l ki mal. E n ap tou pwofite pandan n ap mande sosyete a padon pou tout sa Viv Ansanm fè ki mal, pou nou tou anonse ke tout mesye ki konn fè move aksyon ki fè ke nou twouve ke Viv Ansanm fè nou mal, yo pran sou responsablite yo jodi an pou gen aksyon ki konn komèt pou yo pa komèt ankò. Nan non Viv Ansanm e tout moun ki te sibi zak kidnaping, m panse ke moun sa yo, yo pral libere byen rapid e fanmi yo p ap gen senkòb pou yo peye. E nan non Viv Ansanm, gon ekip move pratik e ke ki konn ap pase nan seri de zòn e ke chèf nan zòn sa yo, lidè nan zòn sa yo pran sou responsablite yo e ke pou sa yo pa repete. E nou se imen, nou se moun e nou ka fè nenpòt bagay. Men sa k pi enpòtan fòk nou aprann padone, fòk nou aprann viv ansanm. Sa k pi enpòtan, fòk nou aprann viv ansanm. Viv ansanm youn ak lòt, viv ansanm pou nou ka chanje peyi sa, viv ansanm pou yon lòt Ayiti. Ankò yon fwa, nou menm nan Viv Ansanm, nou konn kote nou prale, nou konn kote nou vle rive, nou konn ki moun ki enmi nou, nou konn ak ki moun n ap goumen. Batay la jodi a, Ariel Henry se yon etap li ye ladan l. Premye etap batay nou an se kapote gouvènman Ariel Henry an jan n toujou di l. Aprè nou fin kapote gouvènman Ariel Henry an, nou pral asire nou ke peyi a gen yon leta ki fò, nou gen yon sistèm jistis ki fò pou nou goumen kont moun ki kowonpi yo. Nou pral asire nou e ke nou gen yon sistèm sekirite ki fò, ki pèmèt.